Ban mwen di yon pawòl. Ou konn ki sèvis w ap rann mwen, w ap jis abone avè m, m ap kanpe avè w. Men m p ap ka mennaj ou, m ap ka ede w, men m p ap ka mennaj ou. Paske, eskize wi, m pa renmen fi ki gwo. Ou ka gon pwoblèm, ou jis adrese m, m ap kanpe avè w. Non, I'm swear to God, bebe, eskize si m di w sa, ok, eskize, m pa gen pwoblèm. E dènye moun nan, ou mèt abone avè m, si w gon pwoblèm, n ap toujou pale, M ap kanpe avè w paske m konn Chili, ok? M konn fi ki Chili, kisa y ap pran, ok baby? Dakò, pa gen pwoblèm, m ap fè sa kounye a. So, m pa gen pwoblèm cheri, ou mèt abone avè m, m ap abone avè w, m ap voye nimewo m ba ou, m ap kanpe avè w. Men m pa renmen fi ki gwo, m renmen sexy anpil. Eskize paske m pa t gentan di sa. Ok baby? Ou mèt abone avè m, m ap abone avè w, m ap kanpe avè w, ok? Wow. Dakò, ou mèt. Yes. Jan nap gade la, sa son cho. Yon cho pou fanm ki selibatè, pou nèg ki selibatè. Pou fanm kap chache nonm, pou nonm kap chache fanm. Se pou sa cho sa la. Ebyen demwazèl sa li menm nan chache, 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 epi lal tonbe sou yon gwo po. Rezon k pouse m mwen menm pou m fè videyo sa, se lè m al anba videyo a, m al nan comment yo, Epi m jwenn gen moun k ap felisite misye. K ap di misye monchè, se byen fè ou pa renmen moun nan ou jès di w pa renmen l. Ok! Ou pa renmen moun nan ou jès di w pa renmen l pa gen okenn pwoblèm nan sa. Men poukisa rezon sa menm? Rezon pa renmen l nan, li pa gen plas li la antanke gason. Gason pa ka kanpe devan yon fanm pou di m pa renmen w pou tèl bagay. Ou ka konplimante fanm nan, ou ka di men poukisa m renmen w. E sa fè fanm toujou ap poze gason kesyon sa. Poukisa w renmen m? Paske l ap chache yon konpliman nan men w. Fanm nan bezwen api, li bezwen pou kè l kontan, li bezwen pou di w yon ti bagay sweet. Men ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka kanpe devan yon fanm pou di m pa renmen w pou tèl bagay. E pou jwenn moun k ap felisite misye. M ta renmen konnen ki, kisa, a kisa nou panse nou menm. W ap jwenn mèt cho a, mèt cho a ki se yon gason, misye se yon flannè l ye. W ap wè lè misye relache mo a, kòm misye met tèt li atè. Li sezi, misye di shit! Se gason w ye! Ou pa ka di fanm nenpòt bagay, sitou lè w di moun nan gwo. Nou menm ayisyen, nou di moun nenpòt bagay a bouch nou. Menm lè moun nan te zanmi w, ou pa wè l lontan, lè w resi vin kwaze avè l la, ou wè l piti anpil, pa di l sa. Ou pa ka di entèl ou vin piti wi, pa di l sa, ou pa konn kisa, ou pa konn ki enpas moun nan ap travèse. Ou pa konn ki pwoblèm moun nan k fè l vin piti. Pa di l anyen. Ou fè lontan ou pa wè moun nan, lè w resi vin kwaze avè l, ou wè moun nan men lajè men gwosè l, pa di l anyen, moun nan pa manje nan pòch ou. Pa di entèl wouyy pitit rele sou kòw pitit ou vin twò gwo nou menm ayisyen nou pa konn sa poun di moun ak sa poun pa dil epi nap tann peyi tout sa yo fè pati de peyi wi epi nap tann peyi wi tout sa yo fè pati de peyi america la men lajè ameriken an men gwosè blak ameriken an pap janm jwenn yon ameriken ki di li twò gwo plis lap ouvè plis lap laji sa se nan moudal. Nou menm ayisyen moun nan gwo li pa bon pou nou, li piti li pa bon pou nou, li sexy li pa bon, tout jan moun nan ye li pa bon pou nou. Lè se gason ou ye ou gon jan pou w pale a fanm. M pa renmen w cheri m pa renmen w, selon cho m rele, m ap chache yon fanm w ap chache yon nèg. Ok cheri m pa enterese. Lè se gason ou ye ou pa ka bay fanm nan esplikasyon pou di l konsa men poukisa w pa renmen l. Ou parèt bad, ou parèt lèd, ou parèt sal, ou parèt santi kaka. M santi m nève mwen menm antanke gason pou moun nèg Nou cho. Le moun antye ap gade w live. Tout moun ap gade w pou relache yon mo konsa pou di fanm nan m pa renmen w paske w twò gwo. Se konnen w pa konn ki efè sa fè sou li. Lè w wè demwazèl la ri, li met tèt li atè a, ou pa konn ki ri l ri a. Anndan kè l ap brize, sèvèl tèt li eklate. Ou kraze tout selil nan kò moun nan lè w di l sa. Ou pa ka di l sa. Cheri m pa enterese ok. Ou pa moun m ap chache a. M selibatè w selibatè vre n ap chache moun, men ou pa moun pa m nan, ou pa moun m ap chache a. Ou pa gen dwa bay esplikasyon sa a. Ou pa gen dwa bay tout detay ke m pa renmen w paske w twò gwo. Epi w ap fè moun nan konnen rele m an prive. Rele w prive kisa? Sa pou w fè l an prive a? Bon an piblik ou gentan blaze moun nan. An piblik ou gentan fè l wont epi w ap di rele w an prive. Kisa w ye? Yon vye nèg bon vye nèg andeyò e si pa t gen Chili, Brezil, Sendomeng. Sou kote w t ap jwenn fanm? Nèg kankouw pa yo pa yo pa sipoze resevwa nan cho sa. Misye sipoze make figiw. Misye sou flannè li ye nèg kap fè cho a. Li sipoze make figiw poul pa pranw nan cho sa ankò paske ou fè cho a parèt lèd. Santi kaka kankouw pa ka vin nan cho moun pou ap rele. Ou twò sal. Nèg kankouw nou si pat gen chili, pat gen sendomeng, pat gen brezil lè nou rive pou nou te jwenn fanm pou kòb. E kabrit nou tap koupe andeyò. Kabrit nou tap koupe avèk kochon, avèk bourik, a milèt. Paske nou pa tap jwenn fanm. Se paske nou pati nou vin jwenn nou ka gen 2 gouden nap travay kounya nou panse nou ka jwenn fanm epi nou ka fè fanm nenpòt bagay nou ka di fanm nenpòt bagay ak djòl nou. E sak fè fanm america yo map bat yon bravo pou yo paske se boss lady yo ye. Yo pa sou kont gason. Yo travay. Nèg la travay pou 15 dola, yo travay pou 15 dola tou. Dèfwa, dèfwa nèg la ap punche pou 15 dola, yo menm y ap fè 20 dola, 30 dola pa è. Yo pa sou kont gason. Gason pa ka vin derespekte yo. Se paske demwazèl la se yon moun k ap chache l pa gen nan men l. Ou ka fè l wont pami moun konsa. Se konnen w pa konn sa w fè a wi. Tout moun k ap bat bravo, ki aplodi wi, monchè misye byen fè, li pa renmen moun nan, li di li pa renmen l. Wi ou pa renmen moun nan, ou ka di ou pa renmen l, pa gen okenn pwoblèm nan sa. Men ou pa ka bay okenn rezon. Lè se flannè w ye, se jèn jan w ye, se gason w ye, ou gon sèl rezon pou di yon fanm pa renmen w. M gen madanm cheri m marye. M pap ka renmen w. Epi that's it. Lè se flannè w ye, lè se gason w ye. Menm lè w pa ta marye, si moun nan pa ta enterese w, e sa pou di l. Mwen menm sa k pouse m fè videyo a se lè m al anba pòs la, lè m gade, m wè moun k ap felisite misye. Felisite misye pou kisa? Misye pa moun pou ki sou moun. Ou pa ka nan cho pou w ap pale konsa avèk yon fanm pou di l twò gwo. Lè w di moun nan sa w kraze tout selil nan li. Se konnen nou pa konn ki efè sa fè sou moun. Depi w di moun nan sa, otomatikman ou kraze tout selil ki nan sèvèl tèt li wi. Ou pa wè Pè Jojo te nan yon live lakay li nan pisin li, l ap benyen, l ap enjoy li, epi li nan yon live, epi gon bouzin ki rele Jessica Pierre. Bouzin an di konsa, o Pè Jojo vant ou twò gwo, al kouri. Ou pa wè sa Pè Jojo te di l? Pè Jojo di kolangyèt manman w. Èske se nan koko manman w m pral kouri a? Èske m te di w m bezwen sexy? Èske m te di w m bezwen piti? Paske depi l di Pè Jojo sa, l kraze selil Pè Jojo. Li kraze moral li. Ou pa ka di yon moun li twò gwo. Bann frekan. Nou sou moun. M ap kite nou ak grenn pawòl sa, bann fo gason, bann fo flannè, bann kokorat, bann grapya, m ap kite w ak grenn pawòl sa. Lè se gason w ye, ou pa renmen yon fanm, ou pa renmen l. Oke, ou ka pa renmen l, sa ka rive w pa renmen l. Menm jan tou, fanm nan gen dwa pa renmen w. Men ou pa ka bay fanm okenn rezon ki fè w pa renmen l. Ou pa ka ba l okenn rezon ki fè w pa renmen l. Ou ka sèlman di l ke ou gen madanm, sa sèlman. Men ou pa ka di, ou pa ka ba l okenn rezon ki fè w pa renmen l. Ou ka bay fanm nan rezon ki fè w renmen l. Paske fanm nan ta renmen tande sa k fè w renmen l. Paske l ta renmen tande yon ti mo nan bouch ou k ap fè l kè l kontan. Men ou pa ka di fanm nan sa k fè w pa renmen l. Pa gen okenn rezon. Epi sa k pi nève m nan kaka misye di a, se lè misye di konsa, o, abòne avè m, m ap abòne avè w, e ou mèt prive m, e si m ka ede w m ap ede w. W ap ede l nan kisa? W ap ede l nan kisa? Nan koko manman w pral ede l la? Ou fin blaze moun nan an piblik, epi w ap di l konsa ekri w prive. Sa w pral fè avè l an prive a? Ou pral dèyè kouche l, ou pral ofri l kòb pou kouche l, men ou pa bezwen l piblik, ou bezwen l prive. Gad kòman w kokorat frefre grapyay ap vin di moun nan konsa, o ou twò gwo m pa bezwen w, twò gwo kisa? Ou pa t janm mande koko manman w kòman l fè gwo konsa? Ou pa janm poze manman w kesyon sa? Pou di manman koko, kòman koko w fè gwo konsa? Kòman m fè sot nan koko, gad gwòsè yon koko. Ou pa janm poze manman w kesyon sa? Kisa w fout ye? Vye nèg andeyò, vye moun sal, santi kaka kote w ye. Misye genlè panse kèk Marc Anthony li ye. Misye genlè panse kèk Denzel Washington li ye. Misye genlè panse kèk Leonardo DiCaprio li ye. Misye genlè panse kèk Eddie Murphy li ye. Misye genlè panse kèk star li ye. O m pap ka avè w men ekri m prive si m ka ede w m ap ede w. W ap ede l nan kisa? Kolangyèt manman w.